Lavi kriminèl, Aria. Dora. Ou se fanatik Aria. Ou se fanatik Dora. Avan ou gade feyton sa, abòne, like, kòmante epi pataje. Ou konn sa w ap fè pou mwen? Asire w ke manzè ap tande sa m ap di a la. Ou mèt tèt frèt wi bòs mwen. Manzè ap tande trè byen sa w ap di a la. Madanm, ou konn sa k pase? Ou pa rekonèt mwen, men mwen menm, m panse ke m konnen w. Paske imedyatman m voye dèyè w la, se paske m konnen w. M ap fè w konnen ke mari w la te gen yon dil ansanm avèk mwen. Misye vle m nan dil la. Misye pote yon timoun ban mwen. Timoun misye pote ban mwen an, timoun nan sove. A plizyè repriz, mwen rele misye pou l pote kòb mwen ban mwen, osinon pou l ban m yon lòt timoun. Misye pa janm di m anyen. E sa k bèl la, l ap boule lajan l, l ap fè sa l vle ansanm avèk lajan sal mwen an. Ebyen, m kidnape w la. Se swa misye vini ansanm avèk lajan m nan ban mwen, osinon m tire w ansanm avèk tout pitit ki nan vant ou a. Mwen espere ke ou tande sa m di a trè byen. Sinon, li p ap bon pou ou avèk tout pitit ki nan vant ou a. Mezanmi, kisa m fè moun? Mezanmi, m pa konn anyen nan afè moun. Mezanmi wo, nan kisa nou vin antre m la? Mari m pa konn nan afè moun non mezanmi. Nou genlè twonpe wi. Madanm, fèmen djòl ou la. Sinon, si w ap anmède kò w la, m ap fè yo tire w depi kounya a. Yo, Onyx, pa bliye di bòs la men nou poko lave non papa. Fò bòs la pa bliye nou wi. Bòs la, Lobo di pou m di w piga w bliye nou paske men nou poko lave, nou fin fè travay la pou ou. Ou poko lage anyen nan men nou non. Nou mèt tèt frèt ti mesye. Pita pase nan biwo m epi m ap jere nou. Ebyen pa gen pwoblèm non bòs mwen. N ap pale. Mesye, nou menm nou se lapolis, ou mèt tèt frèt. Nou la pou nou pwoteje epi nou la pou nou sèvi. Men, avan ke nou pase ansanm avèk kèlkeswa ankèt li te ka ye a, w ap ba nou non w, w ap di nou kijan w rele. Non pa m se André, wi, se André mwen ye. Ok, mesye André, nou pral poze w kèlke kesyon. Avan ke nou pase ansanm avèk ankèt yo, di n non, èske w te wè moun ki kidnape madanm ou an? Non mesye, m pa t wè anyen. M p ap ba nou manti, m pa gen kenn enfòmasyon. Sèlman, se yon pitit mwen ki te ansanm avèk madanm mwen nan lè ke yo kidnape madanm mwen an. Kounye a la, se pitit mwen an pou m ta jwenn, epi li t ap ban nou kèk enfòmasyon. Men malerezman, m te kite l lakay, paske m pa t vle sòti ansanm avèk li. Ou mèt tèt frèt, mesye André. Ou pa bezwen panike w. Gade, kòmandan Oscar, jodi a se premye jou w. Ebyen, se pral premye misyon w. Ou pral gen sou do w, degaje w pou fè misye jwenn madanm li. A vos ordres, chef. Mezanmi, fè sa n ap fè a rapid non. Aprè, w a di chèf la a vos ordres, kòmandan. Mesye André, yo di w sa deja, ou mèt tèt frèt. Ou pral gen pou w ale lakay ou ansanm avèk mwen, pou m ka jwenn pitit ou a. Konsa, m ap ka poze l kèlke kesyon, epi pou m konn kisa m ap fè apre. Ann ale non, ann ale non. Aria, jan w konnen l deja, mwen menm se matant ou rele m. Men an reyalite, se pa mwen menm ki matant ou vre Aria. Franchman m pa ka konprann bagay sa. M santi bagay sa ap toumante m wi. Pito m pa t al poze matant mwen kesyon wi. Matant mwen di m, kòmandan Oscar pa tonton m, li menm, li pa matant mwen. Ah, m pa kwè bagay sa. Sanble se manti wi matant Sheila ap ban mwen. Epi m pa kwè pou matant Sheila ap fè blag sa ansanm avèk mwen. Sa vle di, se jwenn tonton Oscar jwenn mwen? Ki kote tonton Oscar jwenn mwen? Kouman fè tonton Oscar jwenn mwen yon kote m pa ka konnen? Si matant mwen di m, se avè laj sa a tonton m te jwenn mwen. Gen kèk bagay m ta dwe konnen yo. Poukisa m pa janm ka konnen yo? Kisa k dwe pase? Sa vle di, m bliye tout bagay? Tèlman m sòt, tèlman m pa gen lespri konsa pou m bliye tout sa k te pase? En en, yon timoun 13 an, gon seri bagay li p ap janm ka bliye yo, jis li granmoun nan vi. Oh mezanmi kote Alex gentan fè la bon te kwè se talè Alex chita la sa vle di Alex gentan pati bon ti manje map kwit m di Alex poul fè yon jan poul ret tann manje a Alex tann vire dèyè Alex gentan pati non wè jodia map fè Alex kite defo sa tout tan map pale Alex ou pou wè nan zanmi li tal pri la wi. M wè l gon vye zanmi l toujou ap pri ansanm avèk li. Tout tan m ap pale Alex pou jan de zanmi sa yo. Non, m p ap tann Alex vini non. M pral chèche Alex pou m konn kote l ye lè sa. Alex, kisa w fè la? Epa Alex ap fimen? Bon, men m pèdi pitit mwen an. Konbyen fwa m pale w pou jan de zanmi sa yo Alex? Alex, konbyen fwa m pale w Alex pou jan de zanmi sa yo? Gade yon koze mesye, bon, sa fi sa gen la? Konsa fi a rete l di m parèt sou moun, Alex, sa w ap fè la? Konbyen fwa m pale w pou jan de zanmi sa yo? Ki koze sa? Madanm ret nan wòl ou tande papa. Wè m kite kay la pou ou lòt bò a m vin la m vin bliye tout pwoblèm, pa vin ajoute sou pwoblèm mwen la non. Alex, kòman w ap pale ansanm avèk manman w la? Alex ou genlè bliye si se manman w ou ye. Mezanmi, m pèdi pitit gason m nan. Ou wè tout sa k ap rive la, se ou menm ki koz. Jan de zanmi sal sa yo, jan de zanmi san sèvo ki pa menm ka ofri pitit ou anyen. Gade kisa w vini pou vin ofri yon ti jèn k ap leve. Ou vin ofri l bagay pou l fimen. Bon, kòman nou fè ye konsa nou menm? Gade, fout deplase w la a. Se nou menm sa k ap vin gache avni pitit moun nan wi, vye gang sal. Fout deplase w, kite pitit mwen an repo. Yo! Yo, Alex! M pa pran sa nan men vye granmoun ou an non papa. M pa pran sa nan men l non. Gade jan fi a soti vini la pou l vin derespekte yon zo tankou m. Yo, Alex, wè m ap ba w modòd la deja. Se swa w zanmi m, se swa w pa zanmi m. Si w pa ka stope mòde w la, w pa ka stope granmoun ou an papa, ou pa bezwen pale ansanm avè m non papa. Dayè w konnen se mwen m ka montre w lari a, se mwen m ka montre w strik yo, e mwen k ap ba w blan may. Ou gen de chwa la. Se swa ou klase mòde w la, oubyen mwen menm, ou pa zanmi ansanm avè m ankò papa. Epi tou, ann ale frè. Ann ale frè, ann ale ki kote? Ki kote Alex prale ansanm avè w la? Alex p ap fè yon pa non. Gade yon koze mesye. Bon sa granmoun sa gen la li menm? M pa di w m kite kay la pou w deja menn. M kite lòt bò a pou bri sa vle di w vini la pou vin fè bri ankò menn. Yow, ti blan, ann ale non menn. Alex? Alex? Mwen menm manman w ou fè bagay sa a. Alex, E pa w ale vre Alex? Non, mwen menm Aria, pou jan m entèlijan, epi pou m pa ka konn kiyès ki manman m, pou m pa ka konn kiyès ki papa m. Epi tou, si se yon bagay mal papa m fè, oubyen si se yon bagay mal manman m fè, m p ap janm padone yo nan vi m. E, jan sa ka ye, kenpòt fason an, fò m twouve papa m, fò m twouve manman m. Paske m santi m ap viv yon vi ki kriminèl. Lavi sa a m pa ka konprann li. Lavi sa a twò kriminèl pou mwen. M ap tann lè tonton Oscar vini. Fò m poze tonton Oscar kesyon. Epi tonton m pa ka ban m manti non. Fò tonton m degaje l pou ban m verite. Jis sa ka ye fò m konn verite a. Soka, e mò sa ou pote ban mwen an? Sa vle di, se avèk mò ou wè m sanble? Aprè tout tan ou fè m pa janm wè w, aprè tout tan ou vire do ban mwen, ou pa janm vin wè m. Jodi a ou vini, ou tou vin ansanm avèk yon mò ban mwen. M gentan konnen se sa k pou ta fè m wè w la a vre wi. Paske m pa t ap janm wè w, pou dat ou ban m vag. A, Gangan, ann bliye bagay sa a non. Gade ki bagay w ap vin raple, m pa vin wè w, m pa vin wè w. Èske w konn kisa m genyen? Sa vle di ou menm tou w pa t ka vin wè m? Ou bliye si se gran frè m ou ye? Soka, Soka, sa w ap di a la mwen menm m pa konnen l. Epitou, e pa se granmoun w ap vin pi granmoun? Nan ki bagay konsa w vin antre Gangan? A, e bagay sa m pa renmen ansanm avèk ou a wi. Se sa k fè m pa renmen vin bò isi a wi. Ou menm, ou byen konnen kisa k fè w pa ka granmoun. Ou byen konnen se malediksyon ki sou ou a ki koz ou pa ka granmoun. A, ann bay bagay sa yon vag tande. Manmi Soka, e fòm nèg sa a? Mwen pè l wi mwen menm. Moun pa fèt pou lèd konsa non manmi Soka. Toby, Toby, sa k pase? Misye lèd anpil? A konbyen pousan lèd misye a ye? Fèmen bouch nou la. Toby ak tout Jimbo. Jan m wè a, nèg sa a pa malad vre. E pa se trip misye ap trip. Toby, ou gen rezon wi. Depi sou vwa misye m gentan konn misye lèd amò menn. Gangan, piga w okipe ti delenkan sa yo non, se konsa yo ye. Antouka, m wè ti mesye yo grandi rapid wi. Di m non, kisa k pase menm? A, ebyen, se pa Jimbo ki pran nan yon pwazon. Ou konnen ti gason sa renmen manje nan men tout moun. Yo ba l yon pwazon, m pa konn sa k pase. Se rete m rete m wè Jimbo se plenn l ap plenn sèlman. M pa konn kisa pou m fè ansanm avèk li. Ebyen pa gen pwoblèm non. M pral gade kisa m ka fè pou misye la. Kòmandan Oscar, sa a se pitit mwen an. Li rele Dora. Se li menm ki te ansanm avèk madanm mwen nan lè yo kidnape l la. M panse ke se li menm k ap ka ba w tout enfòmasyon yo. Mèsi anpil, Mesye André. Ou mèt tèt frèt, m pral gade kisa m ka fè pou ou. Dora? Wi, kòmandan. Di m non, m gen kèlke kesyon pou m poze w. Èske w ap an mezi pou reponn mwen? Wi, kòmandan. M ap reponn ou tout kesyon. Se mwen menm ki te la lè yo te kidnape manman m nan. Paske se avè m li te soti, li mete m kanpe yon kote, epi aprè, li deplase. An, ebyen oke Dora. Pa gen pwoblèm. Premye kesyon m ap poze w, èske se nan machin yo te kidnape manman w? Wi kòmandan, se nan yon machin menm yo kidnape manman m nan. Dezyèm kesyon m ap poze w Dora, èske w te wè lè yo kidnape manman w lan? Kòmandan, jan w wè m te di w lan, m pa t wè ansanm avèk zye m. Men, manman m te mete m kanpe yon kote. Apre yon ti tan m wè m pa janm wè manman m, m te deplase pou m al wè ki sa k pase. Nan lè m vin rive a, epi m wè machin nan ap deplase, epi m tande manman m rele anmwey anndan machin nan. Epi m tou konnen se manman m, m pa fè ni de ni twa, m kouri vin di papa m sa. An, ebyen oke. Men, dènye kesyon m ap poze w Dora. Èske w te wè ki koulè machin nan ye? Wi, si m pa twonpe m, machin nan te yon koulè wouj. Non Dora, m pa nan si m pa twonpe m. Fòk ou sur de sa w ap di a. Dora, Dora ankò. Piga w bay kòmandan an manti non, di l tout bagay. Non papa, m pa bay kenn manti. Machin nan, se te yon koulè machin wouj li te ye. Kòmandan, m pa twonpe m. Yon koulè machin wouj li te ye. An, ebyen oke. Mèsi anpil Dora. Kòmandan, w a eskize m wi. M tande telefòn mwen ap sone nan chanm nan. M ap kite w la ansanm avèk Dora. Poze l tout kesyon w vle. Penenpòt kesyon w vle a. M ap gentan al reponn telefòn nan anndan an. Pa gen pwoblèm mesye André, ou mèt fè sa w vle. M santi Dora entèlijan anpil, l ap ban m anpil detay. Dora, di m non Dora, Ou pa t gentan wè vizaj moun yo ki kidnape manman w lan? Non kòmandan, mwen pa t wè vizaj kenn moun. Paske, nan machin nan, machin nan gen yon vit tou nwa. Ou prèske pa ka wè sa k ap pase anndan machin nan. Yon vit tou nwa, yon machin wouj. Si m pa twonpe m, anvan m ale nan komisarya, pandan m sou wout la, m kwaze ansanm avèk yon machin konsa. Oh, gad on koze mesye! Sa vle di, nan yon zòn pou yon machin ap kouri fò konsa, sanble se machin sa ki t ap kouri byen rapid la. Enhen, m santi gen yon lyezon ant machin sa ansanm avèk sa w ap di m nan Dora. Pa gen pwoblèm, m ap tann papa w vini pou m mennen plis ankèt sou sa. Èske m ka di m gen fanm nan kay la? Non, m pa ka di m gen fanm nan kay. Èske m ka di m gen madanm? Non, m pa ka di m gen madanm. M gen plis ke 6 è de tan depi m antre la a. Lè m mande Veronica kote Gerland, li di m non, Gerland soti deyò a, l al achte yon bagay. Epi, 6 è de tan pase, Gerland poko janm ka antre. Sa vle di, bagay Gerland al achte a ki pran 6 è de tan an, e pa fòt li non. Li panse m pa t ap vini. Jodi a, travay la lage bonè. Li panse m ap toujou lage a menm lè yo, epi li tou al regle zafè l. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap tann Gerland vini la. Li pa ka rete deyò a pou tout tan, fòk li vini kanmenm. Wi, alo, se kiyès silvouplè? Se moun ou konnen m konnen ou konnen m konnen an. Mwen menm? Ou tande sa m di a trè byen zanmi. M panse ke nan lè sa a la a, w ap fè anpil tèt cho, pa vre? Ou pa bezwen fè tèt cho. Ou sonje w te pase yon dil ansanm avèk mwen? Ou te vann mwen yon timoun. Timoun nan te sove. A plizyè repriz, m pale ansanm avèk ou pou remèt mwen kòb mwen oubyen pou fè m jwenn yon lòt timoun. Ou pa t janm di m anyen. W ap byen chill ansanm avèk kòb mwen, w ap byen pase, epi mwen menm, timoun mwen, timoun nan menm li sove. Epi w panse m ta pral kite sa pase konsa? An, se ou menm ki fè m travay sa a. Se ou menm ki fè m bagay sa a. Gade zanmi, fèmen bouch ou la. Madanm ou nan men m, lavi madanm ou nan men m tou. Sa vle di se mwen menm k ap deside kounye a la. Se mwen menm k ap fè lalwa. Si w gen malè, ou pa kowopere ansanm avèk mwen, madanm ou ap pase. Men si w byen kowopere tou, w ap jwenn madanm ou sen e sof. Bòs mwen, ou pa bezwen fè madanm mwen anyen. Madanm mwen pa konn anyen nan sa k ap pase a la. Wi, madanm ou konnen trè byen. Paske ou fè dezan depi w ap kache m. Dezan w ap chanje kay, w ap al lòt kote, w ap chanje nimewo, ou panse m pa t ap jwenn ou? Se mwen menm yo rele fantom nan wi. Se mwen menm yo rele omnisyan omnipotan an wi. Ebyen m jwenn ou tande. Wè la a, m p ap ba w okenn chans ankò. Se swa ou remèt mwen lajan m, oubyen nou touye madanm ou. Epi m pa gen anpil pale anpil m ap fè ansanm avèk ou. Tande sa m di w la. Se swa ou remèt mwen lajan m, oubyen m touye madanm ou. E ou pa gen dwa mete kenn polis okouran. Sinon, lavi madanm ou ap mal pase. Nan e tou, m wè l gwo vant. M panse ke m ap touye de vye yon sèl kou. Babay! Woy! Mezanmi! Men m santi m cho. Men m santi m yon chalè k ap monte anndan m. Woy! Men m santi m frèt an menm tan. Sa vle di, Aria sove? Kòman Aria fè sove nan men nèg sa a? Mezanmi, men Aria sa entelijan. Sa vle di kòb sa a m fin boule a la, pou m al remèt li? Kote m pral jwenn kòb sa pou m remèt misye? Madanm mwen deja mouri. Epi men m gentan mete polis sou kou. Si misye gen malè l konnen m met polis sou kou sa a, madanm mwen ap tou mouri. Wouyy, kisa m pral fè mezanmi? Bon m al di polisye a li mèt bay vag, m jwenn madanm mwen kounya. Apa li, kan w pa di nou on vwa sa ke Gèlande, ki kote w te ye? Oh Dyesèl, sa k pase menm? Ou lage bonè jodi a wi. M nik vini la m ap antre. M wè se pale anpil sèlman w ap pale anpil. Sa w genyen? Gen yon pwoblèm nan travay la? Depi kilè w antre la a? Sa k pase menm Gèlande? E tout kesyon sa w ap poze m nan? M apèn gen on minit depi m antre la. Mwen menm, m ap chèche yon bann makawon. A Dyesèl, se deyò a la m te ye wi, deyò a la m soti. Ou di w gen on minit depi w antre la, pa vre? Wi, m gen on minit depi m antre la. M ap chèche yon bann makawon. Mwen menm, m panse se yon lòt bagay w al fè. Non, non. M te deyò a, m t al achte yon bagay. Se sa k fè w potko wè m nan wi. Se sa m ap di paske talè lan la lè m soti an la, m pa t wè w. Se sa k fè m etone a wi. M etone lè m wè w ou gentan vini la. M pa t panse si travay la t ap lage nan lè sa a. An, ebyen wi, travay la lage nan lè sa a. Men, nou menm fanm, kòman fè nou rizyèz konsa? Sa vle di Gèlòd, ou gen kè w di m se yon bagay ou t al achte deyò a? Ebyen, m pa gen on minit depi m antre la, tande. M gen plis ke 6 zè de tan depi m antre m chita m ap tann ou la a. Sa vle di, ou t al regle zafè w. Kounye a la ou rantre, w ap vin pase m nan may di m t al achte yon bagay deyò a. Ebyen Gèlòd, m gen plis ke 6 zè de tan depi m antre la. Ou pral di m ki kote w te ye. Sinon, m ap fann figi w ansanm avèk kalòt la a Gèlòd. Dyesèl, kiyès w ap vin pase nan may sa la a? Ou gen plis ke 6 zè de tan depi w antre la a. Mwen menm m pa gen anpil tan non depi m soti deyò a la. S on bagay m t al achte wi. Ou ka mande Veronica wi, l ap di w s on bagay m t al achte. Enhen. Ou menm ansanm avèk Veronica, se menm moun nan nou ye. Se nòmal pou w di m sa. Ebyen evidaman, m te mande Veronica, li di m ou te soti deyò a, genlè w te mal fè plan ansanm avèk li. Ebyen mwen menm, m gen 6 zè de tan depi m antre la a. M pral al fè w konnen, m pral al tèlman bat ou la, ou pral di m ansanm avèk kiyès ou te ye, w al fè 6 zè de tan ou pa ka rantre a. M pral fè w konn kiyès ki Dyesèl la jodi a Gèlòd. Mezanmi, m te di manman m piga l rete deyò a. M te di manman m piga l fè anpil tan deyò a. Malgre li di m s on bagay li pral achte. Epoutan, se afè pa l li t al regle. Antouka mwen menm m pa konn anyen. Se yon bagay li te di m li ta pral achte. M pa konn anyen papa. M pa ka fè anyen pou li la. Kounye a li kite papa m rantre anvan l. Ebyen mwen menm, m pa ka fè anyen la non. Talè la papa m pral panse se nan konplo m te ye ansanm avèk manman m. Poutan podyab m pa konn anyen non mwen menm. Mesye André, kisa w genyen? M wè w pran anpil tan wi avan w vini la. Epi m santi w strese. Non, ou pa bezwen enkyete w non kòmandan. Se avèk yon zanmi pa m m t ap pale dèyè a la. Madanm mwen tèt frèt. Madanm mwen pa gen anyen vre non. Se manti wi tifi a bay pou Dora a t ap fè. M te gentan wè se manti l t ap fè wi depi lè m te wè l te kouri vin jwenn mwen an. Kisa w di m la mesye André? Manti Dora ap fè? Dora pa sanble yon timoun k ap bay manti non. Jan Dora ap pale a, Dora vrèman sensè ansanm avèk mwen. Non kòmandan, se mwen ki leve avèk timoun nan. Se pitit mwen l ye, m di w l ap fè manti. Poukisa w ap ensiste la kòmandan? Se manti m di w Dora ap fè? Papa, m p ap fè manti non papa. Se serye wi. Se serye wi papa. Lè moun yo leve manman m nan, se mwen menm wi ki te la. Se pa manti m ap fè non kòmandan. Mesye André, m kwè w tande sa timoun nan di a. M pa kwè timoun nan ap fè manti. Dayè yo toujou di timoun pa konn bay manti. Kòmandan, m di w yon bagay fò w ka tande m. Madanm mwen se madanm pa m li ye. Ou panse ke kè m te ka kontan si pa mwen menm ki te kouri ale kote nou nan komisarya pou m te ka pote plent? Si kounye a m di w li pa gen anyen, se ke li pa gen anyen. Papa, m pa dakò ansanm avè w. Dora, fèmen bouch ou la Dora. Granmoun ap pale fèmen bouch ou. Mesye André, kite m di w sa Mesye André. Si se yon moun k ap menase w pou l fè w fèmen ankèt la, ou mèt di m sa wi. M ap rezoud tout bagay pou ou. Ou mèt tèt frèt Mesye André. Pale ansanm avè m non, kisa k pase? E vre kòmandan, w ap ka rezoud tout bagay? Wi Mesye André, m ap ka rezoud tout bagay pou ou. E ou pa gen dwa mete kenn polis okouran. Sinon, lavi madanm ou ap mal pase. Dayè tou, m wè l gwo vant, m panse ke m ap touye de l yon sèl kou. Babay. A, kòmandan, m di w sa deja. M di w madanm mwen oke, madanm mwen pa gen anyen. Genlè se paske jodi a se premye jou travay ou a, ou bezwen fè wè ou fò, ou bezwen fè wè w se yon bon polisye pou w ka ogmante grad ou. M di w madanm mwen pa gen anyen. Epi dayè, m fè twòp pale anpil ansanm avèk ou la. Fout ou deyò nan kay mwen an. Ebyen oke mesye André, pa gen pwoblèm, si gen yon lòt chanjman, ou konn ki kote w ap jwenn mwen. Gad yon koze mesye, m di w fout ou deyò nan kay mwen an la. Papa, kòman w ap pale ansanm avèk polisye a la? Se ede polisye a k ap ede nou wi. Deplase devan m non ou menm.